konnen w pa ret lakay mwen non. Men m gen dwa wè w nan lari. M kanpe w e matant ou m ye. Ou se ou k pa respekte m. Ban m di w yon bagay, Kalifa. Ant ou pale de Landine sa a, m ta renmen konnen kisa Landine sa ye pou ou. Tou dènyèman m ap moute anlè a, m kontre avè matant mwen. Li pale m de fanm sa, m tande fò m fè atansyon avè l. Men kounye a w ap pale m de yon Landine. Sa Landine ye pou ou? M ta renmen konnen. Sa l ye la, m pa konprann. Cheri, fè bak dèyè. Ban m di w yon bagay, èske se nèg ou pa ka jwenn? Èske se twò bèl ou twouve relasyon sa twò bèl ki fè ou pa ka kite nou an repo? W a sonje dènye fwa lè m te rankontre avè w la sa m te di w? Ou leve gè avè m, pa vre? Li poko ap fini non. Tande sa m di w la? M pa gen anpil pale m pral fè avè w, oke? Pale m nan fini la. M jis vin chèche Khalifa. M pa konn si relasyon w lan bèl, ni ke l pa bèl. Sa se ou menm ak Khalifa w la k konnen, sa pa pwent mwen. Ok? Mwen menm, mwen vin chèche Khalifa. Ok? Non serye! Ban m di w yon bagay. Èske se nan rèv ou ye? Kiyès ou vin chache? Pase men nan vizaj ou pito. Ou menm ki plis ap dòmi, pase men nan je w pou wè se pa ou k ap dòmi. Non machè, w ap fè m ri. Li vin chache Khalifa, li pa gen pou l pale anpil sa pou m ap fè. Sa m pran la? Ou vin chèche m? Ann ale cheri. M te gen randevou avè w, ou vin chèche m nan. Tande, men manzè trè fòl. Lage men Khalifa. Lage men. M di w lage men. Men Landine ba, poukisa w ap fè tout sa Landine? La, lage men, lage men, ranje kò w, ranje kò w. M p ap menm vle pwente m sou men m paske m pa vle tiye w. M p ap tiye w, oke? Mache. Mache ki bò? Devan. Devan! Gwo men. Mache! Mache. Sa w ap fout gade dèyè a? Mache, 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 mache. E prensip sa nou gen nan lari a menm? So, ou kanpe tankou yon i, ou pa santi w frape m? Mwen ou k fout frape m kounye a w vin pale m kaka w ap se edikasyon sa yo ban m. E paske w pa konn moun wi menn. W ap fè m konn moun? Kòm m pa konn moun. Yo, Leti, twòp pale anpil tande, ou ta renmen konn moun? So, rapid m fè w deplase devan m nan. Kòman pou m deplase a? Ou fin frape m, w ap pale shit, w ap pale m kaka. M ap vle m ale, ou pa t ka fè m deplase non. Epi la pwochèn fwa, lè w ap mache, m ta swete w gade kote w prale a tande. Paske pou w pa frape m, ou fin frape m, w ap pale m shit, w ap pale m kaka. Lady sa pa konn moun non menn. Yo Lady! Fin balo! Lady sa pa tande yo rele. Sa w gen? Ou pa tande yo rele w a? Sa w genyen, sa w vle? Ou ta renmen konn sa m vle? Wi, m bezwen konn sa w vle wi. M ap mache w ap vin rale men m. Poukisa? M dwe w? M rekonèt ou? Ou rekonèt mwen? Oh oh, gad yon mesye soumoun. Ou pap vin jwenn mwen. Men w ka vin jwenn sa. Premye zye w brile wi. M ap kanpe pa la pou yon atis. Yo lè di, twòp pale anpil. Kijan w rele? Sa w bezwen? Sa m bezwen? Se kò w bezwen yo vin ranmase atè a? Y ap mande w kòman w rele, ap di sa m bezwen. Ti zam w la pa fè m pè non. Kòm ou bezwen non m ap ba ou l, m rele Doun, sa w genyen? Ou ka di m sa w genyen, men m ba w non an. Ou ka reprann non an pou mwen ankò silteplè? M rele Doun. Ban m di w yon bagay, ou wè ti kòb sa w manje ba ou a, paske sa m ba ou la pou mwen se yon ti, m ap ba ou plis toujou lè w fin fè travay la, lè w fin tiye Doun pou mwen. M ap tann ou wi Junior, ou pa janm di m ki w ap prezante m moun sa w mache avè l la. Misye wè la, li rele Trayla Moïla, se sekirite. Ah bon? Très intéressant. Pa mal. Ban m di w, m pa t menm bezwen rale zam non pou m te tire w. Paske m wè w ap mache w tou santi mò sou moun. M ap mache m santi mò? Ou kwè m santi mò? Zam ou an avèk sa k anlè a, sa k pi fò? Ou konnen byen an afè pa dòmi di. So e sa m way avèk ayisyèn sa yo, lè w ap pale avè yo toujou ap fè rebèl. M sorry pou ou. M pa annafè non mwen menm, si m t annafè, lè m ap mache m t ap gon sekirite. M pa annafè, m pa vòlè, m pa tiye. M pa konnen m annafè mwen menm. Ou pa annafè, kòman m fè rele w? Epi w ban m non w, ou wè m etone, pa vre? Sa w ban m di w, twòp pale anpil, dayè ou te ka manman m, sa m gen pou m di w la ban m di w li m fini, ok? Men kisa m gen pou m di w? Lè ke w ap mache nan lari a fòk ou fè pridans, paske m kwè ke ou gen misyon pou yo egzekite w. M pa konnen si w konn sa tou. Ou pa konnen se yon bèl fanm ou ye, ou pa kwè nan tèt ou depi w nan lari fòk moun kanpe w, ou pa konn sa? M konnen se yon bèl fanm mwen ye, men ou kanpe nan kwen w ap rele m, m pa konn sa pou fè m, e mwen k pou veye tèt mwen. Wè, m pa la pou vyolans, wè mwen fè sa. Ban m di w, wè lè w nan lari, lè yon moun rele w, si l pa gen pou l ba ou, li gen pou l di w. M pa swete lè ou nan lari yo rele w pou w ap meprize moun. M ka poze w yon kesyon? Alèz. Ou rekonèt yon demwazèl ki rele Naïka? Wi, m konn Naïka. Ou konn sa k pase, men sa m vle pou w konnen. M gen yon bon patnè ki konsa avèk Naïka. Daprè fason misye wè Naïka, daprè fason li eksplike m, li fè misyon pou l ta egzekite l. M gen misyon pou egzekite m. Sa pa enkyete m, dakò, paske Junior te di m sa deja. Ah bon, ou rekonèt Junior. Felisitasyon. Si w rekonèt Junior, m konnen ke w ap konnen se Junior menm ki gen misyon pou egzekite w. Kounye a la se ou k pral di m kiyès ki ba w misyon pou egzekite m, paske mwen menm m jwenn ak Junior, Junior di yo ba l misyon pou l egzekite m, se yon bon zanmi m ki mete l sou kou a. Gen petèt se ou menm, kounye a w ap di m kiyès ki ba w misyon an. M ta byen renmen konnen. So, m pa gen misyon pou m egzekite w non, m kwè Junior ki gen misyon pou l egzekite w. Ok. Demwazèl. Wi. M kwè se Junior ki gen misyon pou egzekite w. E non plis tou, kòm li pale w de bon zanmi l, moun m konnen ki bon zanmi l, se Naïka. Kòman? Naïka. Ki Naïka? Yon ti dam wouj, li pa twò wo, li pa twò kout. Bon, kòm m te ka di sa, on sexy. Se ou ki vin pa respekte. mwen menm, m pa t janm fè w anyen. Si tout fwa w pa t konn w pa t mete m deyò lakay ou, tout bagay yo pa t ap pase konsa non. Men se ou k fè m mete w deyò. Ou ban m ou bat mwen, ou ban m kout chèz nan ti tèt kay mwen an. E sa w te vle m fè? Hein? Si w te ban m bò pou m te pran sou nèg mwen, ou t ap konn se nèg mwen l ye. Epi antoulèka sa m gen pou m di w, fè anpil atansyon avèk Landine. Kòm ou pa vle wè m paske se niyès mwen ye, lesa pè lesan. Se sa Naïka ap mache fè. Ba l misyon sou do m, m ap pale l pou byen. Epi l ap mache bay misyon pou elimine m. M gen enpresyon Naïka ap elimine avan m. Ou rekonèt Naïka? Ya, m rekonèt Naïka. Si m pa t rekonèt Naïka, m pa t ap janm kapab mande w non w. Epi pou w ban m non w, m etone. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Kòm se pou byen m t ap pale Naïka epi kounye a l mete moun pou elimine m, m ret kwè moun yo pral elimine m nan. M ret kwè lè yo rive sou mwen, yo p ap ka tire m paske e pou byen m ap pale Naïka. Dakò? Kòm ou sot repete m yon mo la, ou di m se Junior ki di w sa, pa vre? E se Junior ki gen misyon an nan men l. Ou panse lè l fin di w sa, e pa pou l ka jwenn ou pi rapid? M pa ret kwè non Junior ap elimine m. M pa ret kwè sa. Dakò? Ou nan panse l? M pa nan panse l men m pa ret kwè sa. E si sa p ap deranje w, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm non. So. M ap ba w telefòn mwen. Ou konnen m se Naïka. M ap koresponn a Naïka kanmenm. Mèsi. E se kòman? Ti bagay ki nan. Dakò. Mèsi. Fè pridans nan lari a lè w prale. Dakò. Mèsi. N ap pale. Dakò. Men mwen wi. Waw. Bonswa. Ta sanble syèl la gen pwoblèm. Kòman sa? Non, m panse si syèl la pa t gen pwoblèm, sa yon anj tankou w ap fè sou tè modi sa? Kòman yon anj tankou m pa ka ap viv sou tè sa? Kòman sa? De tout fason cheri, m panse si syèl la pa t gen pwoblèm, yon anj tankou w pa te ka vin sou tè modi sa. M poko janm konprann sa w ap di m nan non, ou ka eksplike m pi byen? Oh, bon, m ta vle esplike w li vre, ban m rann li pi fasil. Pandan ke ou pase devan m nan, ou fè yon vibrasyon nan mwen ke m poko janm jwenn nan. M panse se yon anj ki te ka fè vibrasyon sa. Men domaj, lè m gade, m santi syèl la pa gen pwoblèm vre. Bon, an fen kont, non pa m se Kalifa. Non pa m se Chilove. E ou m rele wi Naïka. Ou kanpe ou pa vin kote m nan. Naïka, kòm m wè w ap pase la, m tou pwofite rele w. Ban m di w, sa m ye pou ou? Sa w ye pou mwen? Lontan, m te konnen w se te matant mwen, men kounye a m pa rekonèt ou, m bliye ki moun ou ye pou mwen wi. Lontan, ou byen di wi, lontan. M te matant ou, men kounye a ou pa rekonèt mwen. Se sa ki fè ou lage bandi dèyè m pou tire m nan. Ou konnen m pa t ap konnen. M genlè pa tande byen. M lage moun dèyè pou tire w. Sa yo di m ye? Yon asasen? Ou pa serye? Ban m di w, Tati, sa w ye pou mwen an, kòm m bliye w. Si m te lage moun dèyè w pou yo te touye w jodi a, m t ap gentan fini avè w deja. Kounye a la lè w di m ou t ap gentan fini avè m nan, sa vle di m pral pran, ou pa lage, ou lage de chimè dèyè m pou tiye m. On sèl bagay m ap di w Naïka, m pa gen anpil pale m ap fè avè w. M p ap fè anpil literati avè w. M gen devwa pou m di tout fanmi m ou lage de chimè pou tiye m. Nenpòt lè yo ta wè m mouri sou pil fatra, pou yo konn se ou. Ou pral rele fanmi w pou di konsa ke m lage dèyè w pou m touye w, pa vre? Ou gen prèv? Men konbyen fwa pou m di w deja ke se pa mwen k ap fè sa? Si w annafè avèk moun, al chache avèk moun ou annafè a, men se pa mwen menm pou w vin akize. Ou wè m ap pase nan wout mwen byen pwòp, m pa sou ou, ou rele m w ap di m konsa ke m pran de moun pou m touye w. Bon, kòman w akize moun? Ban m gade w byen, Naïka, ban m vire w pou m wè nan ki pwen w rizèz. Bon, w rizèz anpil wi. Ou pa konnen? E gen bagay ki di Naïka tann chen an bat chen an, tann mèt li. Ou konn ti pwovèb sa? Ou rizèz anpil. M fè tout tan sa nan kay avè w, m pa t janm konn si je w te chèch konsa non. Ou rizèz. Oh! Nan eta sa w rizèz? M ap pale w pou byen w, kounye a w lage bandi pou elimine m, w ap fè je w byen chèch, w ap gade nan je m, w ap di m ou pa konnen Naïka. Men w rizèz anpil, m pa t panse sa pou ou. Oh oh! Ban m di w yon bagay. Ou sonje dènye fwa ou te rankontre avè m, ou te ban m avètisman ke Landine dèyè m pou l fè m mal. Ebyen tou dènyèman ou rankontre avè manzè anba a. Li menase m. Li wè m avè mennaj mwen, li rale zam sou mwen, li di konsa ke l ap touye m. Poukisa w pa chache enfòmasyon w pa konnen si te pa manzè ki t dèyè w pou touye w pito? Olye ou wè m nan wout mwen pou rele m pou ap di konsa oh m dèyè touye w m dèyè touye w. Ban m pale w byen, afè Landine w ap di a, mete l devan Naïka kouri dèyè l. Sa m ap di w la w byen konnen l. Pa fè je w chèch. Kounye a w ap peze zong pye w atè. Rizèz. W ap vin di Landine. Landine gen dwa chache tiye w pou nonm li. Men e pa pou mwen. E pa mwen Landine dèyè tiye. Rizèz, ti kotchin, anba ti vant. Gade. Ou vle kwè m, kwè m. Lè je w gen pou klè a, l ap gentan twò ta pou ou. Ou se fanmi w, pa vre? Ou pa fanmi mwen, ou te fanmi mwen. Di manman w lage bandi nan dèyè m, ou pa fanmi mwen. Men nan fè w rizèz anpil. M ta swete w lage bandi dèyè m. M ta swete menm bandi sa yo se yo k ap pase pran w. Paske se pou byen w m ap pale w. Si m ap pale w pou byen w, hein, ou pa oblije lage bandi dèyè m pou n ap vin di m Landine. M ta swete pawòl sa pa rive nan zòrèy Landine, li pa fè piw. Ebyen oke. Lè je w gen pou l klè a, l ap twò ta pou ou. Non, ou avèg. Gade, w ap mache, de je w kale, men w pa wè byen. Ou avèg. Ou pi rizèz. Epi antouka, ban m di w, ban m di w yon bagay. Lè w wè m sou chemen, pa rele m pou w ap vin manke m dega. Pa rele w? Non, pa rele m. Di manman w peye tire m nan pou m pa rele w. M peye tire, m peye tire. Kote w jwenn kote w jwenn enfòmasyon sa a? Ebyen se yon konplo. Tou dènye fwa m rankontre Landine anba a, li wè m avè nèg mwen, li rale zam sou mwen. Kounye a ou menm jwenn avè w, w ap di m konsa ke m pran de moun pou m tiye w. Di m byen. Ou gen konpwomis ou avèk Landine pou nèg. Landine k ap tiye. Mwen menm, Landine k ap tiye m. Epi si w wè sa, Landine ki gen l ap fè pye w pou mwen. Paske li wè se pou byen m ap pale w ti rizèz. Epi m pa nan fè literati avè w ti rizèz. Depi m wè w ka fè je w chèch. Monchè, konsa te rizèz, ou te ka ban m pwazon anndan kay la tou rizèz. Nèg yo genlè se nonm yo ye ki fè ou ba yo tire m rizèz. M pa nan fè literati avè w ti bouzen. Humm bravo Tati se konsa bagay yo ap dewoule map pale w pou byen w se kont mwen w leve konnya ebyen m nan mouda w. M kontan wè w wi. Sou katye a w abite? Wi, sou katye a m abite. Ou serye? Paske m fè zòn nan souvan, m pa janm rankontre yon moun tankou w non. Wi, m seryez. Nan zòn nan m rete, m pa mache. Bon m ka di jodi a se chans pa m paske m rankontre yon bèl moun tankou w. Bon, kòm m te wè w sou wout ou, m pa vle pou m kenbe w twòp. M te jis vle gen nimewo w pou n te ka kontinye konvèsasyon an. Ah bon, ou ta renmen gen nimewo telefòn mwen? Wi, m ta renmen gen nimewo telefòn ou jis paske m anvi dyalòg la kontinye. Paske m anvi wè w yon lòt fwa ankò. Ebyen ok, ban m nimewo telefòn mwen. M rive nan move moman.